Souvan, anpil moun panse se mank de mwayen ekonomik oubyen mank de tan ki konn koz feblès kèk relasyon. Ban m di w, kèk fwa se mank de matirite. Ou ka konprann sa. Henri ansanm avèk Magda, yo ansanm depi 8 an. Men, Henri, li t ap travay nan yon stidyo rikòding, sa te koz li pa vin twò gen tan pou Magda nan relasyon an. Men, sa pa t anpeche li bay Magda yon ti tan chak dimanch pou yo sòti ansanm. Men ou konn fanm, yo gen ti defo. Ann swiv kijan relasyon sa a ta pral dewoule. Cheri? Hey. Ale, pran, pran. Ou toujou bèl wi ma fille. Mèsi cheri. Ou ta di m se kòm toujou. Ou konn sa deja. Antouka. Pran swen kò w pou mwen. Manje. Pa bliye konsa. Au revoir chérie. Bye. À plus tard. Bonne journée. Ou menm tou, je t'aime. Moi aussi, ouais. Ok. Magda? Wi? Ap vini. Oh, sorry, ba yo. I don't know. Wi, Magda, di m kòman w ap bouje ansanm avèk mari w. Kòman sa ye pou nou? Konnen madanm, m ap bouje trè byen wi. Hey, an pasan, m pa mande w, m pa di w anyen, w pa pran anyen? Non cheri, pa enkyete w. Wi, m konn sa. Antouka, ou menm fi sa, w pa janm pran anyen nan men moun. Ah, ou konn sa deja. M konnen. An pasan madanm, sa w regle menm? Di m non. Ou konnen pitit mwen la n ap bouje. W ap fè gwo madanm. Ki bò sa? Koze, di m non, kòman l ye menm? An anfòm wi sè m, ou konnen, sof ke m pa twò gen tan, ou konnen n ap travay nan tout tan. Ok, m konprann. Men apre sa, nou anfòm. Ok, m konprann. N ap byen bouje? Ah, wi, kanmenm, n ap byen bouje. Men sof ke ou konnen m ta renmen fè plis tan avè l, paske dèfwa m anvi sòti, men li pa la, m reziye m wi sè m. Ok, ok, m konprann. Men, mesye, ou pou eseye konprann li osi, sa w cheri, ou konnen se travay li ki pran tan l, bagay sa yo. Ah, ou konnen sè mwen, dèfwa m anvi defoule mwen, li pa twò gen tan. Ey, an pasan pitit, gen bagay pou m montre w wi, ann antre non, ann al nan chanm nan. Sa m tou pral di m la menm? Ann ale sè m, lè w rive w a wè, ou konnen m pa janm pa gen bagay pou m montre w. Kapab rantre wi. Henri, sa k pase? Sa k fèt la? Yo, lojisyèl la ban m menm pwoblèm li te bay prezans ou avan yè a. Ke, ou pa bay stratèj gade l menm? Bon, m sot bay misye gade l talè a, men misye pa t la, e Romel ki te la. Romel pa ka bay yo menm. Kounya e misye pou m ta tann pi ta oubyen demen si Dye vle pou m ta jere sa. Ok, men kisa w ap fè. Ou pral nan estidyo an, epi stratèj, kòm se pa ka fè l pou ou, N ap chèche vèsyon an nèt. Wi, yon nouvo vèsyon pou n gade, pou n gade ki sa l ye. Paske, ou wè la, sa sifi pou kòmsi bloke biznis la. Bloke. Men n ap bay misye chèche vèsyon, sa k ap chèche vèsyon. Pandansetan, lòt bagay yo fò n jere yo wi. Bon, wè, pa manti. E Manas te vini? Yè misye te parèt, men misye te gen yon rès vwa pou l te mete jodi an. Bon, akoz de lojisyèl la, m panse misye pa ka. Wi, misye ta sipoze vin met rès vwa a. Bon, ok. E m panse depi tout bagay fin ok nèt, m panse sa ap vini pou l fin met rès vwa a. Epi, men Kouchi kòmsi gon vwa pou li rekòd, e depi tann dat li te rele m nan telefòn, li pa janm, li di m ou pa janm disponib. Chak lè m vini l pa disponib. Oh! Antre non. Ou mèt antre. Frè, sa ka fèt? Bon, ou konnen depi gen tan fò m pase wè nou. Ebyen, maestro. Ah, apa nou la, ou konnen, n ap vide mizik atè. Sa. Magda? Magda? Wi? Vin non madanm, chita non. Bon menm fi sa, wè lè m pral sòti an vin wè m, fò ti tounen m ap vini. Eskize m wi kòkòt. Pa gen pwoblèm non cheri. Ti Mira. DGI menm sòti pandan m sou wout la m tou pase bò la. Kote w prale menm ou bèl konsa? Ah, yon ti sòti m ap fè wi kòkòt. Men Henry konnen w ap sòti? Ah non, pa vrèman. Ok, konnen ti kòkòt pa mouye, premye fwa li. Se yon randevou m gen avèk yon zanmi, men pa twò lwen ke sa non. E m ap rete, m ap fè yon ti kras tan, talè m ap tounen. Ah bon? Yon senp zanmi? Ki jan de zanmi? Ou konnen, yon senp zanmi wi. Ok, men m pap twò twò rete non. Ou konnen m pa yon move timoun. Ou konprann kòkòt? Pa fache non. Magda! Fè atansyon ak tèt ou cheri. Pa enkyete w kòkòt. Oh, lè a fin rive sou mwen, sa w panse n ap pile pase ansanm? Ebyen Maestro G, ou konn sa w fè, al fin regle bagay lojisyèl ou an epi apre sa m panse n ap pale plis ok, fè an sòt ke tout bagay sou pase ok. Vire. Bon, ki sa k pase menm? Bon, nou la nou toujou. Frè m, kòman w ye? Ou konnen, tout bagay anfòm menm. Ah, mwen bagay se daprè Dye frè m. Bon, efò k ap fèt. Bagay yo boule nèt wi. Kòman bagay? Monchè, m ap byen anfòm. Men, ou konnen, se yon ti jan pa pi twò byen wè sa a. Petèt yon moun y ap konprann travay pa ba nou. Ou pa bezwen enkyete w pou bagay sa yo, bagay pa enpòtan non. M panse ke Magda se yon moun ki konprann nou, se yon bon moun epi m si ke l ap wè ke ou fè anpil efò e m si ke ou toujou fè yon fason pou ou toujou konble tout tan sa yo ki dèyè w yo. E m konseye w tou toujou eseye fè yon efò pou w kapab konble. Monchè, m fè w konfyans. Se konpè Magda papa. Alò m ap jwenn li. Pa gen pwoblèm monchè, pa gen pwoblèm. Epi, ou konstate nou vrèman grandi. Sa fè lontan m t ap tann pou m te mennen jem avèk yon sèl fi. Men pou kounya m santi m plis alèz ke lontan lè m t ap konn nan vi pa m. Ou konnen, vi banbòch. E kounya m santi Magda sène m e m toujou fè tout efò m nan ti kras tan m jwenn nan pou m ba l tout afeksyon ke li merite de mwen. Ok? Men ou konnen se fi kanmenm, sa ka toujou pa sifi. Men, n ap eseye jere sa. M kwè ke Magda l ap fè anpil efò pou l eseye konprann ou. E m mande w tou pou fè anpil sakrifis. Ok? Fè anpil efò pou w pa sipòte. Monchè, m pa gen pou m rete frè. E lè a rive, m gen travay m pral pou m fè. Lè kontan w ap fè. Bon, m ap tou deplase avan w vini.